nouvèl m vin avèk ou la. Ou mèt pale, m ap tande. Monchè, sa k pase m te gen yon randevou avèk senatè a, li te rele m al kote l. Men ou deja ou gentan konnen kòman anba ye, jan n te pale menn. Flòch. Tout sa l di nou, n ap flòch li. Flòch. Men m gentan konnen li te di m l ap ban m yon misyon. Men l rele m al kote l, m gentan konnen se misyon l pral ban mwen. Tout sa l di n ap flòch li menm. Flòch. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò, m kwè tout aranjman yo ap fèt fè semèn nan tonbe. N ap fè sa. Dakò, mèsi. Dakò. Demen si Dye vle, m ap vini ansanm avèk tablèt la pou ou. Ok, mèsi. Ou va anbrase papi? Ok cheri. Ale non. Mèsi. Dakò. Ou raple w ke pa gen yon enfo ke m ba ou ki pa tonbe aplon. Sa vle di, enfo ke ou wè m ba ou a, li egzak. Otomatikman ou fè l aprè, se pa misyon pa m. Ok? Deja. Ebyen, degaje w. Met tout nèg yo sou kou, epi pou aranje sa. M ap jere tout bagay. Dakò.